Salut tout moun, mwen se Lucien Joseph, anpil nou ki wè m nan Facebook, mwen gon ti non an gate, Doktè Lou. Bon, bi prensipal konvèsasyon sa, se pou nou kapab, m vle ke nou panse ansanm de sijè de devlòpman epi aksyon e patisipasyon pou kapab chanje sitiyasyon frè nou yo, sè nou yo ka viv an Ayiti. Bon, ban m di nou un peu de mwen menm. Bon, mwen menm se yon pwofesè. Mwen gen 16 an depi m ap ansenye Ozetazini. Mwen ansenye literati anglè epi ke konpozisyon anglè, bagay konsa. Men, m vini Ozetazini lè ke m te gen 15 an, kounye a m gen 41 an. Nan 15 an, mwen fè 26 an depi m ap viv nan peyi Ozetazini, nan diferan eta. E m al Ayiti 23 fwa, 23 a 24 fwa. Se pa plis, se pa plis menm. M al Ayiti pou plizyè rezon. Premyèman, pou m patisipe nan travay sosyal, travay relijye ke nou fè Ayiti, epi tou ke travay devlòpman, sitou nan domèn edikasyon, domèn lidèchip, epi nan domèn lasante. 5 an pase, mwen menm avèk mwen menm te fonde yon òganizasyon rele Hope for Today Outreach. E sa gen 5 an depi ke nou asime de responsablite ki gen anpil konpleksite ladan, pou nou kapab fè yon diferans Ayiti. Men, m pa la jodi an, m ka pale nou de òganizasyon mwen, e m pa la pou m ka mande donasyon, e m pa la pou m ka mande, pa sa ke m ap fè jodi an. M jis pale nou de travay ke n ap fè Ayiti. Nan mwa septanm lan, nou gen pou nou, nan 16 septanm, nou gon lekòl ke nou fè kòmanse, yon lekòl primè. Pral kòmanse avèk 15 timoun, kote tout timoun yo prale. Yo, se yon lekòl ki fully funded, sa vle di yo pa peye pou lekòl la. E nou fè sa avèk patisipasyon anpil nou menm k ap gade m la nan dyaspora, ki bay donasyon finansyè, oubyen ki ban nou kichòy, ki bay kaye, ki bay liv, ki bay valiz pou timoun sa yo. San nou menm, e sa ke n ap reyalize nan zòn Pò Mago, depatman du Nord, nou pa t ka janm reyalize yo. Nou reyalize yo avèk patisipasyon ou, avèk aksyon ou. Men sa ki plis enterese m jodi an, se pou m pale de de aspè nan devlòpman aksyon avèk patisipasyon, m panse ke ki enpòtan. Epi m pral fè yon ti kritik tou de nou menm ki nan dyaspora. Bon, m swete ke n ap konprann mwen de ki fason ke m ap pale, e pa paske m gen kont avèk pyès moun, men se paske m ta renmen ke nou ta plis mobilize pou nou kapab fè yon diferans Ayiti. Premyèman, m pale nou de filozofi mwen de devlòpman. Mwen menm ke m kwè ke devlòpman Ayiti, nou pa kapab depann de gouvènman ayisyen pou kapab acheve devlòpman ayisyen. Men gen basic infrastructure ke gouvènman ayisyen an dwe set up pou nou kapab reyalize de pwojè ke nou vle fè. Swa ke n ap pale de pwojè edikatif oubyen pwojè nan sektè agrikilti, oubyen swa ke n ap pale de pwojè nan domèn lasante. M panse ke tankou wout, bagay sa yo ta trè enpòtan pou gouvènman kapab ede nou nan fason sa. Men sa pa vrèman fokis mwen jodi an. M plis pale de kòman ke nou menm nan dyaspora a, nou menm ki pwofesyonèl, nou menm ki entèlèktyèl, nou menm k ap travay, nou menm swa ki nan nou ki edikatè, swa ki nan nou ki enfimyè, enjenyè, mekanisyen, chapantye, nou menm ki avoka, medsen, nan tout domèn, kisa ke nou menm nou kapab fè pou nou kapab mobilize nou, pou nou kapab ba jèn ayisyen yo espwa. E m pa pral ba ou statistik la. Anpil nan nou ki nan dyaspora, nou deja konnen kondisyon moun Ayiti ap viv. E m pa pral pran foto timoun pou m ka denigre timoun. M pa itilize metòd sa a pou kapab sansibilize kè moun. Ok? M pa kwè nan sa. E, men sa ke m vle di, an fè ke nan dyaspora ayisyen an, nou gen diferan kouch de moun, nou gen gwoup entèlèktyèl ki kritike anpil devlòpman bagay yo Ayiti, sitou nan kriz politik Ayiti genyen, kriz ekonomik, e nou kapab di ke Ayiti gen kriz, se yon peyi de kriz. Men, yon bagay ke mwen remake pou plizyè ane, nan mitan dyaspora ayisyen yo, swa ke zanmi mwen yo, kolaboratè nou yo, moun ke nou renmen e moun ki renmen travay ke n ap fè Ayiti, se ke nou menm nan dyaspora, nou renmen, nou toujou, nou renmen kritike anpil, kritike bagay k ap fè Ayiti. Lè ke m ap pale de kritik lan, m ap pale plis kritik nan yon fason ke negatif, yon fason negatif, m ap pale de kritik. Sètadi ke gen diferan kritik ou kapab fè. Ou kapab fè yon kritik pou kapab, pou ka alète moun, pou kapab konsyantize moun, pou kapab mobilize moun, pou ka fè chanjman. Sa se youn. Men gon reyalite tou de yon lòt kritik ke gen moun ki jis fè kritik for the sake of kritik, men moun sa yo ke yo rete de distans de lavi moun yo, yo pa angaje nan lavi moun an Ayiti, yo jis la, swa ke yo rete devan yon konpitè, kote ke y ap pale w de tout bagay ki wrong, ki pa dwat an Ayiti, men yo pa mete men yo nan bagay la, nan mès lan pou yo kapab chanje sitiyasyon sa. Epi tou ke, anpi nou toujou, moun sa yo premyèman, yo, premye jan ke nou di, yo kritike gouvènman ayisyen, yo kritike lavi moun Ayiti, yo kritike ONG, yo kritike òganizasyon relijye k ap fè travay. Men sa ki rive. Mwen menm tou, pou m byen di w, mwen gen anpil pwoblèm avèk estrikti, metòd, epi apwòch, swa ke ONG, oubyen enstitisyon relijye, oubyen denominasyon kretyèn, evangelical Christian, yo anplwaye pou yo kapab fè travay an Ayiti. Pa egzanp, ke gen nan yo, sitou ke nan sektè evanjeliko, sa nou rele evangelical Christian, ki soti an Ayiti, yo plis vini avèk yon sòt fòm de neyokolonizasyon. Y ap neyokolonize pèp ayisyen, epi ke dans les choses ke y ap ba yo, yo dezimanize moun yo, yo shame yo, yo dezonore yo. M pa dakò avèk bagay sa yo. Yo imilye moun yo. M pa dakò avèk apwòch sa yo. Epi ke yo vini pou yo kapab derasine kilti, tradisyon ayisyèn ki asosye avèk idantite ayisyèn. Mwen, m pa dakò avèk apwòch sa yo. Sa fè ke nan Hope for Today Outreach, nou pran yon apwòch diferan, yon apwòch dekolonizasyon, yon apwòch postkolonyal. Men sa ke mwen m ta renmen wè, bon, m pale nou, m pral di de a twa choz ke m ta renmen wè nan mitan entèlektyèl ayisyen, kritik ayisyen nan dyaspora. M ta renmen ke nou pa jis kritike sa k ap pase Ayiti. M ta renmen ke nou fè aksyon, patisipe. Youn nan pwoblèm ke nou gen nan kominote nou an, se ke Ayisyen pa kwè nan koz, nan kòz. Ayisyen pa kwè nan kòz. Ayisyen pa renmen patisipe nan kòz. Yo pa renmen pran aksyon, aksyon ki pozitif, aksyon ki ka transfòme sikonstans lavi moun Ayiti. E a yon lòt pwoblèm ke nou gen nan mitan kominote ayisyèn nan, mwen pale plis nan dyaspora, se ke Ayisyen ap kritike, men yo pa vle pran resous yo, swa ke resous finansyè, swa pou yo kapab envesti nan lavi yon timoun, pa egzanp, nan edikasyon Ayiti, pa egzanp, oubyen nan sektè agrikilti Ayiti, pou kapab improve kondisyon ayisyèn nan. Sa se yon pwoblèm. Si ke n ap fè kritik sa yo, men kisa ke n ap fè? Ki envestisman ke n ap fè pou nou kapab chanje sitiyasyon moun ki Ayiti? E pwoblèm nan pa sèlman kritik la, e pa kritik lan ki pwoblèm nan, men se lack of involvement, lack of action, transformative action. Se yon sòt de dyalòg ke n ap fè la, ki vrèman, ki gen yon aspè konsyantizasyon, ok? Sètadi ke fò ke nou menm, Ayisyen nan dyaspora, pwofesyonèl yo, m ap pale avè nou, fò ke nou kapab itilize resous nou. Si ke nou vle yon peyi meyè, fò nou ka itilize resous nou, ok, pou nou kapab fè yon diferans Ayiti. Anpil nan nou ap di, ok, kòman ke nou ka kòmanse, Doktè Lou? Premyèman, nou konnen ke gen anpil sit, gen anpil ONG, NGO, gen anpil enstitisyon, òganizasyon relijye k ap travay Ayiti. Premyèman, m ap di nou pou nou kapab very careful. Don't just give prematurely oubyen uncritically. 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 Se ke nou dwe panse, fè envestigasyon de òganizasyon ke n ap bay pou ka sipòte Ayiti, moun Ayiti. Yon lòt bagay ke mwen wè ki plis efektif, se commitment. Pa egzanp, ou gen dwa commit pou ka sipòte yon lekòl. Si gon lekòl, yon klinik, oubyen yon travay agrikilti, nan sektè agrikilti, oubyen ke ou ka sipòte nan yon sòt devlòpman nan micro economics or micro whatever. Men, pa egzanp, yon lòt fason ke nou kapab patisipe nan devlòpman Ayiti, si ke se yon enfimyè ke ou ye, pa egzanp, ou kapab avèk òganizasyon ki pouvwa, m kapab di temporary relief, ki fè medical trip Ayiti, ou kapab pran 2 a 3 jou nan travay ou, pran 2, 3 jou off, ay fè yon diferans nan lavi yon moun. Pa egzanp, nan mwa jiyè pase 2018, m gon team, m gon team nurse ke nou kolabore ansanm avè isi an, kote nou rele The Treasure Coast, Port Saint Lucie. Nou ale nan ti zòn yo rele Bwado, nan zòn Pò Mago, Okap, andeyò Okap. Te 1 èdtan edmi Nou rankontre yon jèn fi ki ansent. Li di nou konsa ke li fè tout peryòd tan l ansent lan, li pa janm gen opòtinite pou l ka wè yon doktè, konsilte, pou l ka menm tcheke sou pitit la. Èske pitit la an byen? Konprann? Se lè ke nou vini enfimyè yo ba fi sa yon premye swen. So jan de travay sa yo kapab fè pou ka fè diferans nan lavi moun. Men, sa vle di travay sa yo, n ap pale de temporary relief. Men fò ke nou ka gon vizyon, sitou an travay, commit avèk yon òganizasyon, become yon member nan board òganizasyon ki gen plan pou yo ka fè travay, sa nou rele sustaining development Ayiti, sustaining development. Devlòpman ki pèmanan, pwojè k ap dire pou kapab bay advice epi pou kapab envesti konesans, envesti ekonomikman. Ok? Mwen m kwè, kòm yon edikatè, mwen m kwè youn nan fason, yon fay ki fondamantal a devlòpman se edikasyon. Ok, edikasyon se lavi epi e kapab ede pou ka kreye djòb. Pa egzanp, si se yon mekanisyen ke ou ye, ou ka kolabore avèk lòt moun ki gen volonte, an nou di ke pou kapab fè yon lekòl mekanik, ansenye jèn ayisyen an Ayiti, sitou nan kote riral yo, mekanik, eseye ede yo, ansenye yo metye sa, pou yo ka itil tèt yo. Si w nan plonbri, ou kapab kòdone avèk yon òganizasyon kote ke w a ofri sèvis ou, ou transmèt metye sa avèk jèn ayisyen pou ka devni plonbri, plumber. Si w yon barber, an nou di ke ouvri kèk lekòl barber Ayiti. Antrene moun, w ap fè disip. Se konsa ke tout fason sa yo. An nou di ke, ban m ba w egzanp. An nou di ke ou gon gwoup enfimyè ayisyen, an nou di ke 15 a 20 enfimyè ayisyen ki kreye yon òganizasyon pwofesyonèl dè enfimyè ayisyen nan dyaspora pou kapab envesti Ayiti. An nou di enfimyè sa yo al Ayiti, non sèlman ke yo kòmanse fè klinik, yo bati yon klinik nan kote riral yo pou ka bay swen. Epi tou ke menm gwoup enfimyè sa yo gen dwa sponsor 2 a 3 jèn fi oubyen jèn gason pou yo ale nan lekòl enfimyè. Èske w panse de sa, kòman ke konbyen moun sa yo ke w kapab repwodui nan 15 a 20 tan? Wè, 3 a 4 moun sa yo prepare, w ap peye lekòl pou yo a, pou y al nan lekòl enfimyè. Non sèlman ke y ap asime responsablite klinik sa yo ke w ouvè a, e yo menm yo kapab remèt sa ke yo twouve yo aprann nan lekòl enfimyè. Menm jan tou pou yon agwonòm. Si w yon agwonòm isi an, ou kapab mete sou plas oubyen ka travay an konsè avèk lòt òganizasyon ki gen yon vizyon entèdisiplinè, kote w ale, ou ede peyizan nan seksyon riral yo, fason ke pou yo kapab plante pi byen, nan zafè irigatwa, pa egzanp, pou yo kapab miltipliye pwodiksyon yo, harvest yo. Non sèlman ke ou kapab fè seminè sou bagay sa yo, pou kapab sou agrikilti, pou yo ka gen yon meyè pwodiksyon, de meyè pwodiksyon, pou ankouraje yo pou yo kapab pwodui latè, kiltive resous natirèl Ayiti. pou Ayiti ka gen yon stabilite ekonomik. Ou ka envesti nan jèn ayisyen ki gen yon pasyon pou yo ka, yo menm kapab yon agwonòm. Sa vle di ke si nou ke nou nan dyaspora, nou atake diferan sektè Ayiti, ou konprann? Nou kapab fè yon diferans. Men fò ke nou ka kolabore ansanm. Kolaborasyon esansyèl. Kolaborasyon esansyèl pou nou kapab reyisi pwojè sa yo. Pou nou kapab kontribye to sustaining development, permanent development nan kontèks ayisyen. Epi tou lòt bagay ke m vle di, m konnen ke Ayisyen, frè ak sè m yo, nou renmen di good job lè yon moun poste yon bagay nan Facebook, good job, nou good job, good job, good job. Men le pli souvan, anpil nan nou ki fè travay Ayiti, sa mande anpil commitment. Sa mande anpil sakrifis. Konnen w pa konnen, anpil sakrifis. Anpil nan nou ka fè efò Ayiti. Epi sa mande anpil resous, anpil resous finansyè. Gen anpil nan nou ki kite fanmi nou isi an, ay fè 2 semèn, 3 semèn Ayiti. Swa ke pou nou nan travay health, leadership, edikasyon, oubyen des choses religieuses. Sa mande anpil sakrifis, anpil commitment. Men nou menm ki deja la nan travay la, men sa ke nou renmen, nou ap mande sipò ou. Nou vle ke w sipòte nou. Pa jis ban nou yon tchèk nan Facebook. Lè ke nou gon bezwen, n ap mande ou. Nou bezwen w sipòte nou. Non sèlman nou bezwen w sipòte nou finansyèman, nou mande w fè yon don. Oubyen ou gen dwa al ansanm avè nou. Pa egzanp, si w wè ke w kote ke yon lekòl k ap devlope, ou kapab ale. Ou kapab nan youn nan sa m rele impact trip. Ale kolabore. Ay bay yon 2 an 3 jou. Si se yon edikatè ke w ye, fè yon semina nan edikasyon, nan leadership. Ou konprann, si w konn ekri, ekri de materyèl pou kapab ede nan domèn edikasyon. M ap itilize edikasyon kòm yon egzanp. Pa egzanp, nou bezwen sipò. Sipò trè enpòtan. E nou, fò nou kreye yon lòt mindset nan dyaspora pou nou ka devni yon kominote, non sèlman yon a community of action, a people of action, a people of commitment. Si ke w ap fè yon commitment, yon commitment to a cause, fò nou ka become a people of cause. Wè? Anpil nan nou ke nou pale anpil, nou pale anpil, nou pale, nou pale, pale, men nou pa regle anyen. Nou kritike, nou kritike, nou kritike. Pa egzanp, n ap kritike òganizasyon relijye k ap al Ayiti, k ap dechouke kilti ayisyèn, k ap dechouke vodou. Men pandansetan, nou rete la devan konpitè, nou p ap regle anyen. N ap kritike yo, epi moun sa yo, epi lè y al Ayiti, y ale avèk manje, y ale avèk nouriti, y ale avèk rad, pou yo ka ba moun ki toutouni. Tande sa m ap di w, m konnen gen anpil nan yo ki pral mal entèprete sa m ap di an. Yo ale avèk kichòy pou moun yo. Men nan kichòy yo pral avè, yo al avè moun yo, apwòch ke yo pran pa bon. Men nou menm n ap kritike yo pandansetan ke nou gen fòmasyon kòm nou Ayisyen, nou kapab relate better to our brothers and sisters in Haiti. Wè. An verite, yon bagay ki detwi Ayiti, mwen m ap di sa, se fason ke gwoup relijye fè travay Ayiti. Fason ke yo demonize pèp ayisyen. Sa se yon gwo kontradiksyon. Men nou menm ke, si ke nou gen zouti yo, si nou gen resous yo, Poukisa ke nou pa kolabore? Poukisa nou pa kanmèt? Nou pa devni patnè avèk yon òganizasyon k ap fè bon travay Ayiti pou nou kapab chanje naratif sa yo? Poukisa nou pa envesti ale pou nou ka al wè, get some practical experience pou ka make a difference nan lavi moun yo? Ayisyen Ayiti renmen sa, malgre nou konnen nou gen, li gen yon sektè nan dyaspora k ap di Ayisyen Ayiti pa renmen dyaspora. E pa vre, mwen menm ke m pase tout tan m pral Ayiti se nan moun andeyò. Moun yo renmen lè ke gen dyaspora ayisyen ale ba yo kout men, montre ke nou kyè, ke nou gen pasyon, nou renmen yo, nou gen konpasyon, ke nou sousye a yo menm. Yo renmen sa. Wè. Men sa ke m vle di nou. Lè n ap pale de sijè devlòpman, tout bagay sa nou di an, yo gen enpòtans. Men fò nou kapab careful pou nou pa repwodui, ok, menm bagay ke n ap kritike. Ok? Kisa m vle di? Nou pa vle devlope yon jenerasyon ayisyen, Ayiti, ki gon mantalite, yon dependent, a dependent mentality. Sa vle di ke yo ka toujou depann nan dyaspora pou kapab ede yo. Nou dwe ba yo zouti, ansèn yo envesti pou yo ka become, pou yo kapab ekonomikman endepandan, pou yo ka gen metye nan men yo. Ou konprann? Mwen, kòm prezidan Hope for Today, youn nan objektif nou, se pou nou kapab devlope, pou nou ka konstwi yon lekòl pwofesyonèl, vokasyonèl, k ap gen mekanik, k ap gen barber, k ap gen plonbri, ok? Pou kapab ede, lòt bagay toujou, m ban nou egzanp, pou kapab ba jèn sa yo yon avni, ba yon metye pou yo ka itil peyi an, tèt yo, fanmi yo, pou ka chanje fiti Ayiti. Dènye bagay ke m vle pale avan ke nou fini, li gon kesyon de fear avè trust. Anpil nan nou, nan dyaspora, nou pa vle kanmèt nan òganizasyon, nou pa kanmèt tèt nou Ayiti, ou nou pa menm vle vizite Ayiti menm paske nou pè pou pa touye nou. Mezanmi, mwen, yo ta tiye m Ayiti deja. Ok, mwen m pa di ke pa gen aksidan ki, ensidan ki rive, pa sa ke m ap di. Men nou devlope yon fear mentality ki fè nou distansye de lavi pratikal, eksperyans moun Ayiti. Epi sa pa, akoz de sa, nou pa vrèman gen otorite pou nou kapab pale de la soufrans pèp ayisyen. Paske nou distansye nou de moun yo. Pa gon sòt de pwoksimite. Fò nou ka devlope yon espri de pwoksimite pou nou kapab pale avèk moun yo, ale Ayiti, fè envesti nan lavi yo, konprann moun yo, tande yo. Ok, pa jis ale avèk ide ou, konnen ke ou konnen sa ki pi bon pou zòn nan, mande moun yo kisa ki bon pou yo, kòman ke nou kapab ede yo, kòman ke nou ka ede nan sektè edikasyon, agrikilti, kòman ke nou kapab ede fanm yo nan travay ke y ap fè nan makèt, tout bagay sa yo. Anpil nan nou nan dyaspora, nou gen skill sa yo. Nou gen resous sa yo. Men sa ke m vle kite nou, pou nou kapab become a community ki commit, a community of action, involvement. Se konsa ke nou kapab wè yon fiti Ayiti, n ap gen yon Ayiti ki pa depan, n ap gen yon lòt nouvo Ayiti ki pa depan de blan, N ap gen yon Ayiti yo ap depann de sektè prive isi an pou ka dezonore pèp ayisyen, imilye yo. Ankò, non mwen se Doktè Célucien Joseph, mwen menm se prezidan e fondatè Hope for Today Outreach. Mèsi pou atansyon ou. E kenbe la, kenbe fèm.